E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a m pote pou nou an, se konsènan moun ki pa gen memwa. Moun k ap mande m resèt ke yo pa ka pase lekòl, yo pa ka aprann, yo pa ka fè bèl mwayèn. Yo al nan egzamen, yo pa ka pase, yo mèt etidye la, yo pa ka kenbe leson an. Enben m pot solisyon an pou ou zanmi m. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen kase tèt ou, ou pa bezwen al fè lòt bagay. Resèt la se nan men w li ye, li pa nan men m. Anpil dèfwa m di nou plant yo, nou wè yo, nou pa konn poukisa yo la, nou pa konn nesesite yo, nou jis wè yo. Nou gen dwa kase yon fèy bwa, n ap jete l, n ap detwi yon fèy pyebwa, n ap koupe l pou n fè chabon. Men nou pa konn kisa pyebwa sa te ka itil nou. Enben ou menm jodi a ki gen pwoblèm memwa, ki pa ka kapte, ki pa ka aprann yon lang, ki pa ka fè bèl mwayèn pou matematik, pou fizik, w al nan egzamen ou pa ka pase, ou oblije se poul w ap pran, w ap kopye, oubyen se poul w ap pran. Enben jodi a m vin pote yon resèt pou ou. Kisa w pral fè? W ap bezwen yon fèy ki rele mowenga. Men l nan ekran an. Mowenga. Yo konn fè soup avè l, gen moun ki fè ji avè l, gen moun ki fè tout kalite bagay avè l. Kisa w ap fè? Ou pral nan mache, w ap achte yon bon valè fèy mowenga. Men l t ap pi bon si w ke w al andeyò oubyen w fè yon moun pote l sot andeyò pou ou, yon sak. Kisa w ap fè? W ap mete li nan solèy. Lè w fin mete li nan solèy, li fin sèch, byen sèch. W ap lave pilon w, grate pilon w, lave pilon w ak fab, ou lave pilon w byen grate, oudimwens ou chache yon sak, ou pile fèy morenga a byen fen. W ap lave paswa w, w ap chache yon ti kivèt, w ap pase fèy morenga a, ou kite nan solèy la, lè w fin pile l, ou pase l. W ap chache yon bèl bokal, w ap mete li anndan bokal la, poud la. Ok, chak lè w fin pile l, li ret yon ti tèt, repile l ankò. Jiskaske l vin fè yon poud, li vin menm jan avèk yon farin. Apre sa, kisa w ap fè? Ou pral andeyò, oubyen ou voye chache l pou ou. Kote w wè y ap retire myèl la nan pye bwa a, w ap achte yon ka siwo kann. Yes, non, se pa siwo kann non, yon ka siwo myèl, se pa siwo kann. Pa achte siwo myèl nan lari, paske siwo myèl nan lari yo, yo konn melanje yo avèk siwo kann. Li gen dwa pa bon, li gen dwa pa fè efè. Ou gen dwa al fè l la epi li pa mache pou ou, bon, tandiske siwo a melanje. E menm jan w ap fè yon travay pou yon moun, w al achte medikaman nan mache, medikaman yo pa bon. Yo melanje medikaman yo, moun nan menm ka panse se fè w pa fè travay la, oudimwens ou pa konn travay, poutan se medikaman yo k pa bon. Kisa w ap fè? W ap, chak lè ou leve lematen, avan w bwè lòt bagay, avan w manje, bouyi yon te, oudimwens fè kafe. W ap mete yon kiyè poud morenga nan kafe a avèk yon kiyè siwo myèl ladan. Ou brase, ou bwè chak maten. Aswè lè w pral dòmi, w ap bouyi yon ti te. Ou bouyi yon ti te dous avèk fèy kowosòl, oudimwens fèy, e pa fèy zanmann non. Yon te dous. Bazilik, m pa konnen. Ou bouyi l, ou mete yon kiyè fèy morenga ladan, yon kiyè siwo myèl. Mezi ki ka dous li. Ok, pa mete anpil siwo myèl. Enben konsa l ap rafrechi memwa w, w ap ka kapte tout bagay, w ap ka aprann byen, w ap ka fè tout afè w byen, ou pa nan pran poul lekòl ankò, ou pa nan pase mizè pou kenbe leson, w ap ka kapte leson w. Fè sa maten oswa pou mwen, silvouplè. Piga nou achte siwo myèl yo nan mache, kèlkeswa kote w ye a. Siwo myèl nan mache yo pa bon. Al kote ki gen myèl menm pou w ka fè, pou w ka achte siwo myèl la. Epi w a vin temwanye, w a ban m rezilta. Non pa m se Maji Blan Gratis. M espere ke nou like videyo yo, nou abòne, nou kòmante, nou fè tout bagay nèt. Oumen nou telechaje videyo a, nou pataje l ba lòt zanmi ki gen pwoblèm sa a, ou menm ki gen pwoblèm memwa, m vin ak solisyon an pou ou. Ok? Se fè l jan w wè m di w la. Mete fèy morenga w cheche sou do tòl lakay ou, lave pilon w, pile l. Ok, fè l fè yon poud, mete l nan bokal, yon bèl bokal poud. Fè l pandan yon mwa oubyen pandan 22 jou epi w ap ban m rezilta. Ou pa bezwen kase tèt ou, ou pa bezwen kriye, di w pa ka aprann, se maji yo fè pou ou, se sezi, se sela, non. Pwoblèm nan, ou ka rezoud li pou kont ou, san w pa depanse yon goud. Tande m byen, pa achte siwo myèl la nan lari paske vòlèz nan lari yo konn melanje yo avèk siwo kann. Li ka pa bon. Pito fè yo sot andeyò avè l pou ou kote ki gen myèl menm, myèl pur. Ok, si w ap fè yon ji tou, ou gen dwa mete yon ti kiyè poud morenga ladan avèk siwo myèl, ou fè ji a w bwè konsa. Pa itilize sik menm.